Stardens Production l ye. Nou pap janm ka kòmanse ane 2021 an si nou pa remèsye tout fanatik ki te kanpe ansanm avè nou, ki te rete fidèl ansanm avè nou pandan 2020 an e 2021 an. Yo fè kare sipòte nou, n ap di mèsi avèk Fanounou ki toujou la anba live yo epi ki te kòmantè pa l. N ap di mèsi avèk Mirlande, n ap di mèsi avèk Marie Lilas, n ap di mèsi avèk Paola, nou gen Ira tou, n ap di anpil mèsi. E mèsi avèk tout fanatik ki abòne avèk chanèl Corie Jackson nan, ki se fanatik Levanjil Gwo Ponyèt. So nou kòmanse e n ap kontinye travay pou ou pou n ba w plezi. M ap di anpil mèsi ak tout fanatik Stardens Pedeng Pedeng yo e m ap mande Bondye pou l bay poul anpil fòs pou l fè ti poul pou nou ka kraze zo poul nan ane sa a. Paran pa dwe fè byen a pitit menm pou sa mwen madan Deplime fè pou ou pou e sa w rann li la. Tankou se kras manje ou te konn al dèyè kay madan Deplime kounye a w regrèt kras manje ou pa yo te kraze asyèt ou a yo te kraze plat ou a deja wi. Men ou menm Milou, ou bouzen. Kisa w di la? Ou bouzen m di. Eh eh eh, sa pa vin fèt la non. Non, ban m di w, e ou te chache l, wi. M ba ou l menm, mwen m te E ou te chache l. Ebyen w ap jwenn ansanm avè m. W ap jwenn avè m tande. W ap nou tou Nou te di w vin sou wout nou. Hey, Ayiti kalifye. Brezil pran. Kòman? Tande m bouzen. E e nèg l ou ye? Oh oh! E mwen mèt lage sa nan menm pitit mwen, se sa m fè. M vle w fini avè l. Wi. Men ki jan de moun? Ki jan de moun li ye? Pa ou ki te anmègde l? Non, m pa anmègde demwazèl la. M just ap pale l pou byen l. Epi li ba w kalòt la? Li ban m yon kalòt. Enben, fò w ta ban m non demwazèl la. Milou. Kòman l rele? Ou pa konn Milou? Milou. Milou. M pa konnen l. Ou te di ou jwenn li ansanm a yon mesye tou. Wi, m te jwenn yon mesye. Enben, mesye a, ou konn non l? Wi, Stardens. Paske se. Kòman l rele? Stardens. Stardens? Wi. Ah! Antouka bèl ti pitit, zwazo a nan menw, sil mouri ou konnen, sil vivan tou ou konnen. Ann al tande Bon, eh, talè, talè, bon, eh, m ba l, m ba l, m ba l. Kiyès ou rele a? Nou tou lè de a. Oh. Tankou nou menm, e radyo djòl nou ye? Nou wè de moun ap pale, nou nèk pase, nou antre pye nou. Koli plimen yo genyen wi. Wi nou mèt gen koli plimen, men nou menm nap wè w ou anraje twòp. Ban m di nou yon ti pawòl. Ou pa merite repons non ou menm. Lè danje sa a, Stardens ou di pitit. Wi Stardens menm. Men m byen rive cheri, m pral byen travay pou pase mouche sa panse son dye de la tè li ye, pa de pwoblèm lap ban mwen. Pwoblèm mouche sa banm isi, e pwoblèm menm pantalèt map chanje pa janm banm pwoblèm sa yo non. Oh oh! Repons. M pa ta ka merite repons non. Ou te vle li merite repons? M pa ta ka merite l paske. Ou son on ti pèlin ou ye. Pou valè kras manje ou manje kay madam sa ou ap gra. Eh man tou limen. Wè eh oh Kote l pral la li menm? Non men li mèt vin bay li. Dyab sa ou bezwen al fè w manje. Ou pa tande l di l ap manje nou? Mwen kote nèg sa menm si m ap pale e lwen m rete pou m pale. Ou pa kite l bay souflèt la. E lwen pou m rete pou m pale. Ou pa kite l bay li. E ou menm kisa w te ye? Li pa gen dan pou mwen. Kòm ou menm ou pran pòz ou pi cho devan bann, ou pi devan, w ap ban m repons tande. Vini cheri, m gen enpresyon se mouche An ale ban toulimen. Wap gade lè l menm menm nan. L ap pran w tou wi. L ap pran w tou. Ti pèlin. Te mouche nou bwè? Se e bò isi a moun sa yo sou moun konsa wi. Se pa fòt yo non. Mwen m gen kèk tan m pa desann Ayiti. Sa fè m pa konn tout radòt sa yo non. M konn sa m ap fè wi. M pap ka ret twò pale avè w non. Pase wè m ap fin marye tout sa k te ranse avè m yo m ap. Salut ou sou chanèl paw la ki se Elite Production abòne pataje kite yon kòmantè pou nou donk nap jwenn original feyton sa sou chanèl Corie Jackson nou ka wè kap fè yon bon travay. Levanjil gwo ponyèt la gen anpil egzanp ladann donk tout egzanp ke nou wè kap pase nan levanjil gwo ponyèt lan se sa nou ka wè pou konnya la kap pase nan mond sa la. Jan ke nou wèl manbo a ki pa janm sispann panike ansanm avèk Stardens, Stardens ki toujou li menm poze l yon fason pou l kase mete nan men manbo a, e Stardens li menm kal fè yon gran gran erè kote li menm li al bwè kleren kay manbo a, donk nou pa konn èske kleren sa li menm ap tiye Stardens jan ke nou wè l. Èske maryaj Stardens lan ap reyisi ansanm avèk Milou, yon maryaj anpil moun menm ap tann men ki poko vrèman planifye. Jan ke nou wè l, Sandra ki bay Milou yon gran deklarasyon kote Sandra di Milou konsa ke Stardens gen yon fi ki ansent 7 mwa pou li. Sandra ki vrèman tripotay paske Sandra se marenn maryaj. An enjoy moso. Sa w gen la? Bagay sa pa pou ou demwazel. Madan deplime sa w vin fè la? Madan deplime? Kot kot moun kot madan deplime an? Bagay sa pa pou ou demwazel. Ki kot kot a ki moun wap pale la? A kaka wap fè la? Sa w vin fè la m mande? Mwen pa konn sa w genyen non. Sa w di? M vini pou al touye pitit mwen an. Yo vini pou yo al touye pitit ou a? A ki moun wap pale la m pa konprann. M wè w konn gen pitit? Ou te fè m konnen Stardens pap ba pouvwa sa m te remèt li pitit mwen an. Ou te konn Stardens? Sa pa gade w. Se kounye w konn Stardens? Sa pa gade w. Ou te vin la pou te manje l. Sa pa nan kòlèt ou. Ou pa konnen? Sa kap pase la m pa konprann. Demwazèl, pe bouch ou nan sa. M tande yon moun ap pale m pa ka wè l. Epi w pa ka wè l, pe bouch ou. Èske w gen pouvwa? Ou vle wè l? Non m pa vle wè l. Vin chita pou m kontinye travay pou ou. Pou m chita pou w kontinye travay pou mwen, mwen menm, bagay sa twòp atò, ale m ale. M pa ka pran. Ou wè sa w fè a la? M pral ba w pil bwa. Ou frekan anpil. Ou se yon zonbi k frekan. Ou wa met men nan kòlèt mwen. Ma chérie. Ebyen e lakay ou m ta pral la wi. Vrèman ebyen sòti map sòti nan tou fè wout lan. Ebyen nan nan mache. Solèy la cho oblije pran lari. Oh, mon frè kòman w ye? Mwen byen frè m. Ou anfòm? Anfòm wi. Èske ou remèt Jezi lavi w deja? Bon m poko fè sa non poukisa kesyon sa? M ta renmen w fè sa depi kounya, paske pa rete tan deyò ankò. Zanmi an e pou sa w kanpe m nan wout mwen la? Hein pou sa w kanpe m nan wout mwen kòmsi pou wap banm yon levanjil? Pou levanjil kisa l ye la? M oblije kanpe w. Monchè zanmi m poko prè pou jan de bagay sa. Ou pa kab kanpe m sou wout mwen pou wap banm levanjil poukisa la? Banm di w yon bagay, nan dènye tan sa, pa gen poko prè. Letènèl gwo ponyèt sa nenpòt jan ou vle a lap pran w. Paske ou fè, m ta renmen w fè pi bon chwa menm jan ansanm avè m, remèt Jezi lavi w. An sa epi mache. Mache! Gad jan yon zonbi frekan. Ou konn Stardens? Bon w te vin boure l la epi w ap vin pale de li. Sa k te Stardens ou an? Ou mèt tann li wi l ap vin jwenn ou wi. Rantre rantre rantre! Vit! Gad jan yon zonbi frekan. Soumoun. Nan kòlèt. L ap anvlimen po nèt. Manbo a ke nou ka wè se pa yon manbo ki vrèman fò paske madan Deplimen pa sipoze parèt vin gate seremoni ke ou pral fè pou tiye Milou. Donk Milou ki sanse pa alabri devan manbo a jan ke nou wè l demwazèl la ki pete kouri kote ke demwazèl lan li menm pat vrèman kapab sipòte tout bagay sa yo, bagay yo ki vrèman vrèman konplike. E Stardens ki pa janm sispann bay manbo a pwoblèm kote Stardens li menm li arive disparèt tou kareman vin jwenn manbo a, ebyen manbo a li menm ki bay Stardens bwè yon kleren, donk nou poko konnen eske kleren sa li menm ap fè Stardens byen. Bagay yo ki vrèman vrèman konplike an nou enjoy moso epizòd sa. E lè sa w pral wè san k ap fèt tande. Bon m gentan gate deja cheri. Kay la e mwen l ye, lè m vle, m ap tounen. Wi. Ebyen ok cheri. Epi ban m di w, vye radòt, vye radòt, vye bagay sa w ap met moun chita sou yo yo, achte chèz tande. Ok cheri, m ap achte yon bèl chèz pou m prepare pou ou. Achte chèz pou w travay pou moun yo. Dakò cheri. Rapyay. Enben pote l pou mwen. Zòdis. Pito w bwè labou w sou kote. Hum. Sa m wè pou Antwàn nan Gomye pa wè l. Ti malfektè sal. Fout yon kleren nan je m. M santi m ba li, bon e pa m ba l kleren an epi, epi nèg la kanpe pi djanm. Hehey! Sa pi rèd ke mande fanm tounen. Oh! Gade nèg la son dyab li ye. Jan kleren sa byen konpoze a. Malgre m wè grenn je goch la kòmanse wouj wi. Humm men l te dwe tonbe fas ba la wi. Antouka cheri, pa gen pwoblèm. M kòmanse, sa son premye atak. Rès yo dèyè. Grenn nan mouda. Woy, sa wè Dora, pa panse te bò isi a. Antouka, depi lè m vin isit, ou resi mennen m yon bèl kote. La vrèman bèl. Cheri, bon lè w vini an m te nan pwoblèm, m pa ta ka sòti ansanm avè w. Pa ma chérie, m gentan konprann tout bagay. Men la vrèman, vrèman bèl. Ok, sa k pase menm? Ey, ann kite bri an pran ti. E kwa pandan m ap vin la pitit, m kwaze ansanm avèk mari w. Stardens? Wi. Ki bò? Ah, ok, ou pa t wè nan koub la m te pran an? Ok, nan zòn sa yo pitit. Men, sa m tande k ap pale, tèt chaje. M pa konprann, kisa w tande konsa? Ou konnen Ayisyen tèlman soumoun, Ayisyen tèlman tripotay. Men m pa ta swete kòmsi sa w sa m ap di w pran yo mal paske deja se mari w li ye, pa kite anyen vin detounen maryaj ou ok. Ah, pa gen anyen ki ka fè kòmsi m ba l do pase m gentan tout mizè yo m gentan pase yo deja. Wi, kounyela pandan m ap pale ansanm avèk li, m ap di l men kisa, men kòman pou li jere tout bagay, epi gen 2 medam 2 madanm, m pa konn sa yo ye, m pa konn si. Granmoun oubyen demwazèl? Ah, m pa, genlè, wi 2 granmoun. Kounye la yo di konsa yo wè de seri de medam k ap fè diskisyon pou Stardens goumen tout bagay. Youn ki ansent 7 mwa, se sa? Ansent 7 mwa pou kiyès? Donk andedan legliz nou ka wè gen anpil tripotay ki desizyon Stardens li menm pral pran ansanm avèk Sandra ki se marenn maryaj Stardens. Donk pa bliye maryaj Milou a li poko fèt men son maryaj ki gen anpil difikilte pou l ta fèt paske Stardens li menm pou tèt pa l ap rankontre difikilte e answit Milou ap rankontre anpil difikilte pou maryaj sa. Donk pa bliye abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou. Donk nap wè feyton sa sou chanèl Courrier Jackson e ki gen feyton sa kap difize sou chanèl li an. Donk se yon bèl pwojè, yon bèl feyton ke li ye. Bagay yo ki vrèman konplike nou poko konnen kòman sa li menm pral pase nan epizòd kap vini la yo. Madan Deplimen jan ke nou wè ki parèt e manje anpil baton nan men manbo Kawòl, manbo Kawòl èske manbo Kawòl ap konvèti donk nou poko konnen men li ta prefere pou manbo Kawòl remèt Jezi lavi l paske l wè li pa ka vrèman batay ansanm avèk Stardens nou wè ki stil toujou ap bay anpil pwoblèm. N ap wè pou yon lòt analiz levanjil gwo ponyèt.